E sa t fè yo di w se Jakmèl misye prale. Kounye a kesyon pou n poze fanmi misye, se kisa an reyalite l ta pral fè Jakmèl? Paske madanm ni di l ta al Jakmèl vre. Alòske, ki kote l ta prale Jakmèl, selon sa zanmi an rapòte m, se nan kad negosyasyon pou libere otaj lan, misye ta pral chèche yon ranson ki se 150 000 dola ayisyen. Kounye a, kisa? Ok, bon m retounen sou fè a, selon sa zanmi an ki ta pwòch viktim nan rapòte m. Tande. Tande byen, selon sa pwòch viktim nan rapòte TT, se pa yo di non, m pale a misye e m genyen l sou òdinatè m nan la. Ok! Men misye pa t ban m otorizasyon difize l, m p ap difize l, men m pale avè l. Misye di m ke m poze l kesyon kòrèkteman, se kòmsi m te nan yon entèvyou live. Se paske misye pè ki fè l pa entèvni nan emisyon aswè a. Paske misye wè anplè bagay la pran, kè l vin sote, misye di a te a pyeje paske w konnen nèg yo etsetera yo gen anbranchman, bagay, donk li vin pridan. Misye di m li yo te an kontak, donk fanmi an, paske se yon moun yo kidnape, m kwè yo kidnape moun nan 13 out ki sot pase la a. 13 out, konsa yo kidnape moun nan. Lè m mande misye men ki kote yo kidnape moun nan? Misye di m yo pa konnen lye a egzat sof ke yo konnen moun nan te sipoze sòti Leyogàn, dezole, pou rantre Pòtoprens. Tande wi peyi a. Misye di m moun nan te sipoze sòti Leyogàn pou l rantre Pòtoprens. Depi lè sa, depi 13 dawout sa a, pou jis moman n ap pale la, moun nan pa janm retounen. Kounye a, lè yo pran enfòmasyon, yo di se kidnape yo kidnape moun nan. Men se ta nan zòn Gran Ravin yo al avè l. M ap rapòte w sa m pale avèk yon zanmi ki se ta, wè m di se ta paske m pa gen vrèman eleman t ka di misye se frè oubyen tonton moun yo. Oke? Men misye ap pale avè m trè kalm, l ap eksplike m fè a. M pa konnen l. Oke? Kounye a, lè m di misye, men ki kote yo kidnape moun nan, li di li pa konnen egzat paske moun nan ap sòti Leyogàn pou l rantre Pòtoprens depi 13 dawout. Moun nan pa janm retounen lakay li sou mwen n ap pale la. Enfòmasyon yo genyen, yo di se kidnape yo kidnape l e se ta nan zòn Gran Ravin ke moun nan ye. Kounye a, yo pa konn kisa pou yo fè pou yo fè kontak avèk chèf gang yo. Epi, moun yo ki rekonèt Ti Pyè, m ap repete sa misye di m wi, moun yo ki rekonèt Ti Pyè ki te leve avè yo Leyogàn, ki li menm ap viv sou Pòtoprens, men ki gen antre sou Gran Ravin, selon sa yo di m, oke, selon sa zanmi a rapòte m, li di ke fanmi an fè kontak avèk Ti Pyè ki sou ekran, ou wè m pa di Adler, paske moun Leyogàn pa konn non Adler, yo konn misye rele Pierre Baptiste, alyas Ti Pyè. Yo fè kontak ak Ti Pyè pou Ti Pyè li menm ta ede yo nan negosyasyon pou libere otaj la. Tande peyi a. Kounye a, lè demach yo kòmanse fèt, ta sanble misye di moun yo pou l antame negosyasyon avèk gang yo, fòk yo ta ba l on ti frè pou l ka deplase. Sanble avan yo te ba misye ant 3 oubyen 5 mil dola, on bagay konsa pou l ka fè deplasman yo. Misye di moun yo nan telefòn, li rantre Gran Ravin vrèman, ki pa fòseman vrè non, men se sa l di moun yo. Li rantre Gran Ravin, li negosye a nèg yo etsetera. Li pale a nèg yo, nèg yo antann avè l, yo ap libere moun nan pou 150 mil dola ayisyen. Sa fanmi an di. Epi, lè misye ap negosye a fanmi an, li vin bay yon lòt nimewo telefòn pou yo ka an kontak ak fanmi an. Ebyen, y ap negosye. Ta sanble, nan kad negosyasyon, nan kad negosyasyon ki t ap fèt yo, selon sa moun nan rapòte mwen, li di mwen, oke, li di ke yo gentan bay misye, m kwè, 25 mil dola nan kòb lan, yo ba l 25 mil dola pou l ka kontinye fè mouvman yo, paske l pale, etsetera. Men, lè kounye a, ta sanble, tout lè misye ap di l pral wè moun yo, gen lè se pa vre, paske yo pa janm tande moun nan. Fanmi an mande Ti Pyè, eben, si w al wè li, poukisa ou pa fè moun nan fè yon voice pou nou, pou n ka asire n ke li vivan? Misye ap bay moun yo pawòl kenbe. Li pa janm voye voice lan, selon sa fanmi an, pwòch fanmi an rapòte m. Oke! Kounyela, kisa k rive? Piske misye gentan fin pran tranch kòb sa a, epi lè misye pa wè, genlè bagay la melanje nan men l, paske misye genlè pa gen kontak moun nan vre, pwobableman, pwobableman, men l di fanmi an li an kontak ak moun nan, li ba yo garanti moun nan ap libere. Oke! Kounye a, misye ap fè demach pou l ka jwenn rès kòb la pou moun nan libere, ki se rès kòb la ki se 150 mil dola ayisyen, pa ameriken non, ayisyen, selon sa fanmi an rapòte. Oke! Kounyela, e sa t fè, gen, mwen menm, kòm jounalis, m chèche jwenn ti detay sa yo, m panse ke si lavi moun enpòtan vre pou otorite yo an Ayiti, ke dcpj kounye a pran responsabilite l pou l chèche konnen non moun ki te kidnape a e pou l chèche konnen a a kiyès ke misye t ap negosye a. Sa li trè enpòtan paske mwen m fè premye pati an. E se sa ou dwe fè avan w kouri pran pozisyon, arete son dosye. Ok, kounye a, misye di ke lè y ap pale a misye, li pa ka bay on odyo ke moun nan vivan. Selon dènyè enfòmasyon ke fanmi an vin genyen, ta sanble moun nan mouri. Tande wi, tande peyi a. Tande, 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 tande. Ta sanble moun nan mouri. Kounye a, lefè ke yo di moun nan genlè ta mouri, men misye vle fè kòb la kanmenm sou fanmi an, malgre yo pa janm gen nouvèl moun nan. Kounye a, kisa misye fè pou l ka fè kòb lan? Men, mwen resevwa mesaj sa a byen avan kesyon yo ta touye misye a. Men mwen minimize l paske m pa konprann mesaj la. Se kounye a m vin konprann sa k pase, m pral fè n tande ti sa a. Paske nou gen dwa panse voye m ap voye monte. Se kounye a m vin konprann sa k pase. Ta sanble ke lè misye pa gen kontak, pa ka jwenn moun nan vrèman pou ta fè moun nan pale pou fanmi an konfyans, misye aranje l, li fè yon moun pale, kòmkwa bouch moun nan mare, etsetera, epi moun nan ap di, a mesye, e bagay sa yo, e mesye n ap kite m degaje nou mete m deyò bagay sa yo. Men langaj moun k ap pale a se yon langaj ou pa fin konprann. M ap fè n tande yon ti bagay, paske mwen lòt telefòn nan ban m pwoblèm anpil. Kote, ban m wè si m ta fè n tande yon ti lòsyè tou piti. M la wi, touye m la, m la, touye m, m pa mouri non menn, m pa mouri non touye m, bat pou nèg yo regle ba yo mwen pi serye, m la wi menn, m la menn, ti neve a te wout ba yo mwen menn, li toujou ap ban m manje menn, m pa mouri non mesye menn, bat pou nou regle ba yo mwen menn touye menn, m la wi menn, m la, m pa mouri menn, fè entèvansyon pou nou mete m deyò menn, e sèl nou wi mesye k ka delivre m. Ok, ban m fè n tande yon lòt. Mesye, ou janm wè nou mesye. Ou janm konn kontakte menn pou nou ka mete m deyò mesye menn. Nou pap pèdi sa non mesye. Mesye m la menn. Mesye m pa mouri menm non mesye. M la wi mesye. Moto, tande, moto ap pase nan zòn nan. Nou pap pèdi sa non. Ou konnen nèg yo, yo fon vire la baba menn. Yo te ban m aksè pou m ka pale. M tou pran chans lan. Se pa bagay mwen non mesye pou m ka delibere menn. Mesye pale avèk nèg yo pale ansanm non mesye. Fon bagay mwen non mesye. M la wi. Mesaj sa mwen resevwa li. Sa fè depi byen avan egzekisyon misye a. Sa vle di ke langaj sa li pa bon langaj yon moun ki kidnape. Men kòmsi se tankou yon bouch moun ki mare, epi moun nan ap di a Ti Pyè degaje w Ti Pyè ou mete m deyò bagay sa yo. Men li pa ban m aspè vrèman yon moun yo kidnape. Li ban m plis langaj, yon langaj lari, moun lari yo. Epi moun yo di men sa pa vwa fanmi m nan, sa pa vwa mari m, sa pa vwa frè m, li pa vwa kouzen m nan. Se apati de se moman moun yo pral kòmanse sou men yo epi yo rann yo kont ke se yon lajan Ti Pyè ta ap fè ak yo, paske yo pa gen kontwòl moun nan vre. Moun nan, jiskaprezan, yo pa janm gen nouvèl moun nan. Kounye a, e sa t fè, yo pral, fanmi an pral kòmanse pa pale ak plizyè moun, e lè yo fè tout kontak, jisteman, pou misye vin pran lajan, yo pral mete Muscadin okouran. Kounye a, aprè 2 voice sa yo, enben, youn, bon, mesye sa avè l menm pale, oke, kòm voice sa, li te deja yon ti kras nan lari, m ap fè n tande misye ki pral di nan 2 voice nou sot tande yo, epi se apati de la misye pral kontakte komisè a. Banm gade. Tande, ou wè m voye 2 mesaj ba ou pou ou ka trete pi byen a nèg yo pou nou. E sa se mesaj misye voye ban mwen kote bouch nèg la mare k ap di l ke li pa mouri, li pa mouri, nou mete l deyò. Ou konprann? Men misye son, m pa konn sa k pase non, misye se kòb la l ap fè avè nou, misye mouri deja. Misye vle fè kòb la, li fè nou konprann se misye k ap pale avè nou an, ok. Sa se sa l voye. Men kòm se misye k voye l, enfòmasyon sa li bon pou lapolis, se kòm si se verite, se moun nan k nan men l. Ou konprann? E w ap pataje enfòmasyon sa yo pou nèg yo ka gen misye potko mouri. Bay misye tande lè yo pran l anvan yo plat misye. Vwala. Non m kite sa wi, m pa pral pi lwen. E sa k fè m di w si gon ti anplis, mwen m p ap travay nan dcpj, m se jounalis, epi m pa anfas pèsòn nonplis, m ap fè travay pa m, nou chak nan liy pa nou. Men mwen menm gon jan m konprann bagay yo. Wè mesaj sa yo, e pa bagay lè misye mouri yo fabrike non. Se de mesaj ke yo ap planifye pou pran, pou set up misye. Paske fanmi an vin konprann ke moun nan genlè mouri, men misye ap fon jan kanmenm. Dayè, m pa kwè kidnapè Gran Ravin ta pral mande 150 000 dola ayisyen pou moun yo kidnape. Nèg sa yo tèlman konn lajan. M sur ke Ti Lapli pap mande ti kòb sa. Sa di si fanmi an te gentan voye yon ti kòb bay misye pou l ka fè deplasman, se deja yon siy ki pwouve kèk bagay. Bon, m pa konnen. Jiskaprezan mwen menm, m pa ka konfime n ke misye nan gang. M pa ka di sa. Jiskaprezan, m pa ka di l. E sa k fè, fanmi yon moun, jan Ayiti vin ye la, menm si se moun k ap dòmi nan do w, avan w plede pou li, chèche konn kèk bagay anplis. Puiske yo rekonèt Ti Pyè depi Leyogàn yo te leve ansanm, paske misye genlè rekonèt moun yo kidnape a, epi misye pwomèt. parèt fanmi an l ap ede yo. Alòske ta sanble moun nan mouri, misye aranje l kanmenm pou l fè yon kòb. Kounye a nenpòt jan w vire l se kidnapè l ye wi. Paske si yo kidnape yon moun alòske ou ta planifye jisteman pou w al pran ranson sou tèt moun nan alòske ou pa menm gen kontak la vre, sa vle di ou nan kidnaping. Pa gen pale fransè sou sa. Se pa gen pale fransè. E sa k fè m t ap kesyone, si misye pral Jakmèl, kisa l pèdi nan Miragwàn? Se paske nèg yo ap ba l chèn pou yo di l al pran lajan. Poukisa? M poze misye kesyon nan pale m fè avè l la, m di l, men poukisa se Ti Pyè nou kontakte? Misye di m se paske Ti Pyè leve avè yo nan Leyogàn e yo rekonèt misye te fè yon veki nan Gran Ravin, misye li gen rantre sòti nan Gran Ravin. M di men èske nou konfime Ti Pyè nan gang? Li di li pa konnen sof ke men misye te gen Gran Ravin, misye gen rantre sòti Gran Ravin, kidonk li ka pale a nèg yo. E de fèt, Ti Pyè ba yo garanti ke l pral negosye pou yo, pou yo libere moun nan. Èske n konprann sa k pase la a? Kounye la sa k pase, misye ap fè kontak avèk m vwa sa w sot tande la a, en? Sa a di, Ti Pyè ap fè kontak, sa di yon kominikasyon, eben nèg yo, fanmi an, kounye a yo di komisè Muscadin ede yo, ou konn Muscadin. Muscadin p ap bay chans, papa. Kounye a, kisa k pase? Tout lè misye ap kominike avèk fanmi an, komisè Muscadin sou liy nan. El pa konnen. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.